Sa gen yon glas. Ki gen glas. Wi. Nou konprann sa m di an, donk live lan te koupe guys. On moun ki rele m sou WhatsApp, live lan te koupe. On glas wi Nana. Nou konprann sa m di nou an? Donk, lefètke kounye a tout bagay kounye a sou entènèt la se yon pale anpil. Entènèt la vin tankou yon kote pou vin, yon kote tribinal ou vini. Tout sa w ap di kounye a, tout moun panse se tribinal ou vini. Men e pa vre! Ban m di nou yon bagay. Si imajine w, ok, ann pran egzanp. M ap pran egzanp feyton conséquence du mensonge. Konsa? La conséquence du mensonge, m pa konnen. Ann pran feyton Fednaelle la. Feyton sa, m pa di l pa mache non. Men lè gon zen, zen an, gade, Jezi! Moun! Moun! Men gade feyton la, poukisa lè feyton sa nan live li pa ka fè pil moun sa yo? Pil kòmantè sa yo? Tankou feyton Jenny lage a, lè gon zen, tout moun, tout moun nan zen, tout moun ap kòmante, nenpòt ti bagay la. Te mèt yon minit. Men poukisa feyton an pa mache jan pou l ta mache? Donk, guys, men menm, m pa pou, m pa kont. Pa vle kenn moun, kenn atis monte sou entènèt la vin di oh te gen plizyè anvlòp kale, te gen sesi, te gen sela, oh festi youtubè a fè yo wont. E pa vre! Menm ke tout atis yo te la, si pou l pat gen moun li tap toujou pa gen moun. Paske pat gen anyen ki te konfime atis yo tout moun sa yo ap la. Èske nou konprann sa m di nou an? Donk nou tèlman vin pa gen tèt ansanm, nou tèlman vin pa gen tèt ansanm, festi youtubè nap fè a, nou ta sipoze se yon bagay kap planifye pou 3 mwa. Aprè 3 mwa nou fon festi youtubè. Aprè 2 mwa nou fon festi youtubè. On bagay festi youtubè yo fin fè l Ayiti la, voup, menm moman yo tou planifye pou youn Sendomeng nan menm mwa a yo mete on dat yal fè l. E moun ki potko gen, e moun ki potko gen viza yo. Kounye a w vle di m lè moun sa gon ti ekonomi k antre, al bay met viza. Bon menm ke, bon ok, ann pran egzanp on atis ki potko gen viza sou paspò l al bay met viza nan moman yo te planifye festi youtubè a, yo pa t ap gentan ba l viza paske viza se on mwa, on mwa e 2 mwa l pran. Lè moun ki òganize l yo, yo jis met nan tèt yo moun atis ki pa vini yo, se vle yo pa vle vini. Se pa vre! Yo vle vini paske lè nou konn fè l Ayiti yo tout konn la. Sa k fè yo pa ale paske nou pa, yo pa gen kòb pou yo t al bay men 470, 450 dola viza a, yo ka potko genyen l. Oubyen yo te ka bay met viza a pou yo, nou tèlman fè bagay sa yo byen rapid, yo pa gentan ale. Ou te mèt gen fanatik kou kou fanatik fanatik kou nenpòt fanatik tout pèp la ye avèw depi bagay la pa planifye li pap pran li pap mache paske bagay la se planifikasyon dabò fòk moun sa yo kap vin sipòte nou yo fòk yo wè nou byen planifye sa nap fè a e nou mete tèt nou ansanm pou nou fè sa nap fè a. M pral pran egzanp ansanm avè nou. M Ayiti wi. M Ayiti m vin jwe feyton. Festi youtubè a se aprè kèlke jou. M ap sot Sendomeng pou m vin Ayiti m pran avyon a 7 è 7 è 15 depi 7 è 59 pral 8 è m gentan Ayiti. Sa vle di menm ke se menm jou festi youtubè a m te ka ale. Kounya la pandan m Ayiti an pou bon plezi m konsa paske m vle al sipòte m pa vle parèt pou fake. M pral leve m al fè yon tikè nan èpòt la 200 300 dola paske ou pap fè yon sèl bò. M al fè yon tikè nan èpòt la 300, 300 dola ameriken. Pandan m Ayiti m pa gen pwoblèm, m ap vini pou m fini tout ti pwojè m. M poko menm fini yo, paske m vle al sipòte. M al fè yon tikè nan èpòt la 350 dola ameriken pou m al sipòte Festi Youtubè pandan m konnen depi Festi Youtubè a fini menm yon anvlòp yo pap voye ban mwen. Pandan atis lan prezan wi. Menm yon ti, menm yon anvlòp, menm yon pa, men pat gon ti mo ki te di Christoo vini lè bagay fini map jere w, pat gen anyen m pral fè sakrifis sa. Waw, bezwen Jezi. Festi youtubè sa te bezwen Jezi. Paske e pa tout sakrifis moun fè pou moun. E fòk nou konn e pa tout sakrifis pou moun fè pou nou. Lè sa n ap rive pi lwen nan lavi an. E pa lè yon moun pa vin sipòte nou nan yon bagay pou nou di konsa, e moun nan e ipokrit, se sesi, se sela. Mank de planifikasyon fè moun nan pa vini. Lefètke moun nan konnen l p ap antre anyen, li p ap vini. Nou konprann sa m di nou an? Men men m pa ken, e pa zen non m renmen fè sou entènèt. M pa ken renmen fè zen. Men kote bagay lan ye a, menm jan lè nou gen tout pwoblèm nou, nou moute sou entènèt pou n vin pale la, se menm jan tou lè n ap fè vye bagay san pa planifye nou, lè n ap fè bagay nou panse nou ka vin fè fanatik nou yo pran moun pou bèt nwa, fòk nou moute sou entènèt la pou n di bon wi, m konnen m pa t planifye, nou konnen tout nou pa t byen fè planifikasyon yo, se sa k fè e tèl atis pa vini, tèl atis pa vini. Paske nou konnen trè byen lè nou fè l Ayiti, tout atis yo an jeneral yo tout prezan. Èske nou konprann sa m di nou an? Pandansetan moun k ap di Fedna sesi sela. Si Fednaelle te Ayiti, si Fednaelle te e Ayiti l te ye, moun sa yo k ap òganize Festiyoutubè a, yo pa t di l konsa l gon kòb li t ap fè lè l vini. Fednaelle ta pral fè yon tikè 350 dola ameriken pou l al sipòte Festiyoutubè, aprè sa pou l vin dèyè Ayiti san yon goud. Li ta prale, cheri, Fednaelle fè pwomosyon pou Festiyoutubè. Fednaelle sesi, menm Fednaelle pa òganize Festiyoutubè non, daprè sa m tande, men li fè pwomosyon pou li, sa gentan, sa pa yon kòb non men kanmenm li fè pwomosyon pou li e l te tou Sendomeng. Sa vle di, l ap gen yon bagay k ap antre kanmenm paske l fè pwomosyon pou li, yo mande l fè pwomosyon pou li. Men si Fednaelle se Ayiti l te ye, kwè m si w vle. Si Fednaelle se Ayiti l te ye menm jan avèk lòt atis ki gen viza yo. Yo pat di l yo tap ba l on kòb, oubyen l pat konnen gon kòb li pral fè nan Festiyoutubè a baz, Fednaelle pa tap janm al èpòt la l al fè on tikè 300 dola ameriken pou l al nan Festiyoutubè pandan l konnen l pa gon kòb l ap antre, pa fè m bagay sa bay ipokrizi sa fò n kite l. Oh oh ete Enben fòk Fedna m tap bat Fednaelle nan tout tèt pou l konnen l pa gon kòb l ap antre l Ayiti byen pwòp pou l fè on tikè 300 konbyen dola ameriken pou l al sipòte Festiyoutubè pandan l konnen lè kòb Festiyoutubè sa antre menm on anvlòp li pap jwenn. Banm lapè m Mezanmi Moun ki te la yo e yo menm Moun ou pa wè moun ki te nan festiwtoubè yo se moun ki tap òganize afè yo konnen kòb la antre yo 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 fè kòb yo Mwen menm si m te si m pou m te vle sipòte m tal fon tikè m tal nan festiwtoubè Aprè sa m tap vini retounen Ayiti pou m vin fini pwojè m potko menm fini yo pou rezon ki fè m antre a la Men m anvlòp nan yo pa tap ban mwen paske m pat nan òganize yo festiwtoubè E imajine nou mwen menm ki gen viza m pat disponib. E moun ki pat gen viza a menm pou k t al met 450 dola viza. Lè yo fin ba li l, tande non! E pou l jwenn li ijan tèlman festiwtoubè sa fèt vit, pou l te bay 500 dola pou l jwenn viza a ijan, aprè sa pou l fè yon tikè 350 dola avyon pou l al nan festiwtoubè, vini pou konbyen? 800 dola, lè festiwtoubè vin fini cheri, li pa menm ka tounen nan avyon ankò paske l pa gon goud, li pull up nan yon bis, li vin chita kò l Ayiti menm yon goud yo pa ba li. Nou ipokrit twòp fòk nou kite ipokrit. Pase moun ki pa ale nan festiwtoubè a se kòb yo pa genyen. Si yo te konnen, si yo te konnen entèl ki t ap planifye a te gon bras y ap ba yo, yo t ap fè tout sakrifis y ale paske yo konnen y ap soti a yon bagay. Men si yo pa bay, si yo p ap ba yo yon goud, yo pa ka al fè sakrifis al nan festiwtoubè. Nou sispann di pa gon atis ki met pye, atis yo pa met pye paske pa t gen anyen ki te òganize vrèman, e yo potko prè pou festiwtoubè byen rapid sa nan Sendomeng. Sendomeng pa Ayiti cheri. Pou festiwtoubè k fèt Ayiti la bay fanatik ka di w pa t gen kote pou met moun. Atis. Tout atis yo nèt la. Epi moun. Lè sa, tout atis yo, ti kòb moto a p ap deranje yo pou y ale. Kamyonèt la p ap deranje yo. Sa k gen machin yo p ap deranje yo. Men kounye a w al fè yon bagay nan peyi vwazen an. Pou al nan peyi vwazen an, fò w met yon viza 450 dola, fò w pran yon avyon konbyen kòb oubyen pou w pran yon bis 40 dola. E vre, mwen menm, m p ap asepte sa. Sa m resi p ap asepte. Sa e pa zen non. Si yon moun aprè m fè aprè live sa w gen yon pwoblèm avè m, ou gen pwoblèm a tèt ou paske m pa menm wè w menm. Ou gen pwoblèm a tèt ou men kote verite a ye, menm ke yo pa t envite m, yo pa t di m foure bouch mwen nan sa, men m te nan m te nan postè a, m pa t la gon rezon. Fòk nou mete, fòk nou kite ipokrizi sa de kote pou nou gen kouraj pou n monte, pou n pa kite fanatik pou n pa kite fanatik joure atis. Pou n pa kite fanatik joure atis paske yo pat nan festi youtubè a. Fòk nou gen kran pou nou di se bagay nou an ki te mal planifye ki fè tèl atis pat la pou yon moun ka gon chans. Ann pran egzanp Lion. M pa konn rezon ki te fè Lion ale a men yo te vin relage ba la sou Fednaelle e pa vre ditou. Ann pran egzanp Konpa te fon pòs li di konsa se paske Dil yo tap eseye jwenn a Lion l pat mache. E paske kòb yo te genlè tap bay Lion oubyen sa yo tap ba Lion an pat sifi pou li pou tout depans sa yo pou l al nan peyi vwazen an. Li rete Ayiti. Kounya Lion ta pral bon kòm Lion gen viza deja l kontinye pati. Li ta pral achte yon tikè 350 dola ameriken pou l ale nan Festiwtoubè pandan se tan si yo pap ba l kòb paske l oblije la fòl la. Fòk nou kite ipokrizi sa de kote. Nou konprann sa m di nou? Mwen menm, ba an verite Bondye, si yo te di m Christoo, m ap ba w yon ti bras nan sa k tonbe, kit li te fè moun, kit li pa t fè moun, men yo te gen volonte a pou yo te ban mwen l, m t ap fè tikè a 350 dola a m ale nan Festiwtoube a m al sipòte. Men pa t gen anyen k te di Christoo, yo, m, foto m, yo mande m pou yo met foto m nan postè, mèsi. Men yo pa t janm te di Christoo, ban m met foto m ap ba w yon goud. Fòk nou kite ipokrizi sa yo bann moun ki nan sinema sa yo. E nou menm ki fè fanatik ap joure entèl. E nou menm ki fè fanatik ap joure entèl. Fòk nou aprann fè biznis. Si w bezwen biznis pa w mache fò w sipòte biznis pa zanmi w lan. E menm tan an tou, fò w sipòte biznis zanmi w lan tou. Paske pa gen anyen k mache san mank de planifikasyon. Nou pa planifye anyen. Imajine w, yo nik fin fè yon festiwoutoubè Ayiti wi. Aprè, aprè. Aprè kisa? Aprè tranblemanntè avan yè la wi. Yo fon festiwoutoubè Ayiti, yo tou planifye youn pou fè Sendomeng, yon bagay voup moute pou fè Sendomeng. Menm mwa yo, yo ta mete yon 2 mwa tout moun t ap planifye yo, 2 mwa tout moun t ap gentan planifye yo. Men yo pa menm mete, yo pa menm kite yon mwa pase yo fè festiwoutoubè Sendomeng, paske atis yo pa la wi, yo fè w konprann se ipokrit atis yo ipokrit. Bon, ti kal nou menm ki te lòt bò sa, si festiwtoubè sa te full a fanatik, ti kal nou menm sèlman ki te la, nou pa tap janm moute pou n di atis ki fè festiwtoubè nou an pa pran, paske lè nou te met foto atis sou flyers, tout atis yo te pataje yo, pwomosyon te fèt, se fanatik yo kòmanse pa kwè nan nou ankò. Imajine w, menm si atis yo pa la, si fanatik yo t ap vini, se lè fanatik yo rive yo t ap wè atis lan pa la. Menm ke yon atis pa t ap la cheri, si fanatik yo t ap vini, e lè yo t ap rive yo t ap wè atis la pa t ap la, paske tout moun te nan postè a. Li pa gen anyen ki di atis yo pa t ap la, tout atis la t ap la. Sa m wè pou moun sa yo te fè. Li ki fè m fòs, li di konsa. E li menm li tap bay adrès kote pou m rive jou bagay la ti li pa vin se fòm ap kay fè maji Imajine w, genlè sa atis sa yo ki tap planifye festiwtoubè a te vle, yo te vle pou tout atis ki pa gen viza, ki pa gen paspò yo al pase anba raje pou al sipòte yo nan festiwtoubè epi lè imigrasyon bote yo, ya fè foto, videyo lage sou entènèt la, nou menm ankò kap ri. Men menm sèlman sa m konnen Sendomeng nan pa po. Pou yon moun pou ap byen al Sendomeng byen an sekirite la, 800 dola ameriken w k ap mennen w. Si w te gentan gen paspò a cheri pou mete yon viza la, pou 400 konbyen dola, pou mete yon, pou fè yon tikè avyon la pou ale paske Sendomeng nan moman an la ou pa ka al nan bis. Imajine nou bandi anvayi peyi an, bis yo se nan wout kote bandi ye yo fè. Antouka, sèlman sa m ap mande. Sèlman sa m ap mande tout atis parèy mwen yo, lè n ap fè yon bagay nou bezwen sipò tèl atis, an nou planifye bagay yo byen. Paske sa k fè m vin pale sou entènèt la, m pa al pale nan bòks atis, e paske lè festiwtoubè yo a pase mal, se sou entènèt la yo te vin plenyen bay fanatik pou fè fanatik kondane ti inosan ki pa t ale yo. Se sou entènèt la m vin ba nou repons. Nou menm fanatik sa yo, nou ipokrit anpil tou. Lè nou toujou ap bezwen lè yap vin ban nou men nou pa dakò repons. Tout atis ap vin plenyen paske festi youtubè pa pran non sou entènèt la yo vin fè pòs yo. Ak di w e maji, ak di w e sesi, ak di w e sela. Kou yon moun vin defann tout moun sa yo yap kondane a, nou di konsa tout zen nou se sou entènèt la nou jere l. Bon mwen menm yo mèt di m jere zen sou entènèt la, ti malere sa k pa t al nan festi youtubè paske yo pat gen lajan pou yo te met viza e pou yo te pran tikè, pou yo te fè tikè avyon pou yo t ale, paske yo konnen menm ke yo te fè sakrifis lan pou yo t ale, lè festi youtubè a te fini menm ke l te antre 1000 dola yo pa tap menm ba yo 50 goud ladan l. Mèsi bokou m ale.